Ayibobo, ayibobo, ou nan lakou Anperè Ojino Jèn Gangan Jèn Pwen. Lakou a pa manyen anyen frèt, ok? Li pa manyen anyen frèt. Ou menm ki ta renmen monte yon biznis, ou menm ki ta renmen pran yon kontra, ou menm ki ta renmen fè yon boul bòlèt, lajan pou lajan, ok? Ou menm ki ta renmen mare mari w, ou menm ki ta renmen mare madanm ou, ou menm chak kote ou pase ou di pa genyen, ou kapab kontakte lakou a ki se 31 17 64 78. Ou menm ki gen pwoblèm bitasyon, ou menm tout sa w fè pa bon pou ou, ou kapab kontakte lakou a. Ok? Ou menm ki gon lwa k ap ba w pwoblèm, ou menm ki gon mò k ap ba w pwoblèm, ou menm ki bezwen fè yon leson tou, chak kote w al fè leson yo pa ka wè pou ou, enben Anperè Ojino Jèn Gangan Jèn Pwen ka ba w sa sou 2 ti chèz. Rele Anperè Ojino pou fè kèlkeswa travay ou bezwen anndan lakou a. Nimewo a e 31 17 64 78. Anperè Ojino pa gen jwèt. Depi se la w vini, w ap jwenn bagay. Depi se la ou vini, w ap jwenn bagay. Ok? Depi se la w vini, w ap jwenn bagay. Rele, rele pou fè travay pa w la. Rele pou fè kondisyon pa w la. Se konsa li ye. Ayibobo, ayibobo.